Bonjou, bonswa, tout moun, depandaman lè w ap gade ti videyo sa. Se Haitian News TV ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou pote pou ou yon bèl ti videyo kote ke nou konnen e nou gen komedyèn sa ki se Krèk Koko e ki gen vrè non li Philomène. Donk nou konnen ki se yon komedyèn ayisyèn ki gravman malad e ki fè yon stwòk, ki kouche sou kabann lopital, daprè enfòmasyon ke nou ta genyen de yon sous ke nou pwize, Krèk Koko malad li sou kabann lopital. Donk se jan nou sot di w la a, daprè enfòmasyon ke nou genyen, Krèk Koko, nou kapab di Philomène, ta arive fè yon stwòk, li kouche sou kabann lopital. Donk daprè enfòmasyon ke nou genyen, li fè yon stwòk. Donk nou pral fè w wè imaj kote ke li kouche sou kabann lopital. Donk nou ap mande w kapab rete konekte avèk nou, rete branche pou nou kapab fè w viv e imaj ke nou pral pote pou ou. Donk pa bliye w sou chèn pa w la, se Haitian News TV. Donk rete branche, a toutalè. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Haitian News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Mèsi. Krèk Koko ki se yon komedyèn ayisyèn ke tout moun konnen, ke anpil moun renmen, ki toujou ap fè moun ri. Donk, gen kèk enfòmasyon ke nou poko ka pote pou ou, pou nou konnen ki bò li fè, nan ki peyi li ye. Donk, sof ke nou kapab di w ke imaj sa w ap gade la a, se Philomène, ensi koni Krèk Koko, yon komedyèn ayisyèn ke nou konnen, anpil moun konnen, bon m kapab di tout moun konnen, prèske tout ayisyen konnen, e arive fè yon stwòk, li kouche sou kabann lopital, donk, e nou poko konnen ki rezilta ki sòti. Sof ke nou konnen li kouche sou kabann lopital, yon stwòk ke li fè. Donk nou konnen li gen anpil fanatik, n ap mande fanatik li yo pou kapab priye pou li, e pou l kapab sòti nan sitiyasyon ke l ye la a. Donk pa bliye ke w sou chèn pa w la, donk nou ap rete konekte pou nou pote tout enfòmasyon ke nou dwe pote pou ou. Paske enfòmasyon ke nou poko ka pote pou w la, se nan ki peyi li ye e kòman sitiyasyon sa a ap evolye. Donk nou remèsye w enfiniman difèt ke ou pral pataje ti videyo sa a e ou kapab toujou rete konekte avèk nou paske ou sou chèn pa w la. Donk n ap toujou la e pou nou toujou pote e swiv e sitiyasyon sa a de prè pou nou kapab pote toujou de bòn enfòmasyon pou ou. Tchaw tchaw, a la pwochèn! Fè ti bak. E video ap fè wi. Yeah, kèk anlè la. Uno. Koko. Oh non, pa la menm. Anvi pran lang, mèt pou. Sa k pase mwen di w, nenpòt moun ki distrè, se pa de krèk koko. Pou Letènèl fè w ri pitit, paske mwen menm gen de lè m tèlman ap ri m bliye si m mazora. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Haitian News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Mèsi. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.